Ou wè lè w te pran fanm nan trè ba, ou leve l ou mete l nan yon nivo, ou wè lè l fin alèz, se pa nan ou l pral wè ankò non. Poukisa? Gen nèg ki konn ap peye lekòl pou fanm, lè fanm nan fin fè filo, l al pran yon lòt nèg, li gentan wè nèg ki t ap peye lekòl pou li a pa sanble l. An, ou jwenn fanm nan ap dòmi kay moun, w al achte tè ou bati kay pou li, imedyatman w fin remèt li kle kay sa, li tou bliye kijan w rele. Se grav wi. Ou wè lè yo poko jwenn sa yo bezwen an, yo mete yo dousman tankou mouton. Men lè yo fin jwenn li, yo gentan tounen gwo bèt sovaj, depi w avanse sou yo, y ap kole dan sou ou epi y ap grafonyen w. An, ebyen nou poko konn fanm, tout tande w tande papi cheri m anvi wè w la, se pandan w poko retire l nan achte kredi a. Imedyatman w fin ba l yon biznis, ou gen pou fè tout jounen an w ap rele l, li pa fouti pran apèl la. Ou fè tout nwit lan w ap ekri l, l ap di w li twò fè nwa, li pa ka wè mesaj la. Se lè sa remò pral fin avè w la wi, lè w ap sonje pou jan fanm nan te nan grangou, li te prèske rele w papa. Men kounya chak 2 semèn w ap fè pwovizyon pou li epi l ap pale avè w tankou se timoun ki ret avè l. Depi w fèt ou pa wè yo toujou ap di w rann sèvis bay chagren, fè byen se frèt. Lè w te fenk renmen avè l, li te pòv, ou chanje lavi l, li vin gran fanm, men kounya l twouve w twò malere pou li. Baba!